Hello fan Wata Promo yo, kòman nou ye? M espere ke nou tout la anfòm. Nan video jodi a m vin avèk pou nou, nou tout konnen pèp la te santi yo angaje akoz de chèf gang sa yo t ap bay pwoblèm nan peyi a. Akoz de kidnapin, timoun pa ka al lekòl, enben pèp la te oblije mete pye yo nan dlo pou yo te ka konbat tout chèf gang yo t ap bay pwoblèm nan peyi a. Enben pèp la vin avèk yon mouvman bwa kale, nan moman yo la Izo Vilaj nan gwo pwoblèm. Mouvman bwa kale sa a fè Izo Vilaj de Dye ap depale anpil. Oh, sa k ta di sa mezanmi? Ann pase rapid nan videyo a pou n wè kòman Izo Vilaj de Dye ap depale bay pèp la. Lòd m pase nou non, yon konsèy li ye pou n pa viktim sou kont mwen. Bay m anvi sibi sa. Bay nèg yo espas la, apati de demen si Dye vle menm. Chen pase Matisan l mouri. Yon chen twò gwo, on rat. Paske lòd ki pral bay la, kote m fè mesaj la pase, pou moun yo pa viktim sou konsyans mwen. Tanpri pèp la, pa pase, bay nèg yo espas. Bò kote pa Izolan bagay yo pa bon menm. Nou tout te konnen Izolan te mete ajnou nan pye bandi yo, l ta mande bandi yo pou yo fon lapè. Enben nan videyo jodi a, m vin pale w de tout ti detay sa yo, Izolan nan yon gwo kouri ansanm avèk pèp la ki mete mouvman sa a bwa kale. Nan moman Izolan gèlè te sou depresyon, paske w pa ka mande pou pèp la ede w epi pou poste yon foto pou e sa w al ekri anba l. Monchè, se mwen w menm m t ap kenbe pawòl mwen nan kè m. Kote Izolan te fè pòs sa l te di poko janm gen yon nasyon ki fè Ayisyen plis mechanste pase Ayisyen. Ou mèt kwè m. Anpil nan yo egri, jalouzi, medizan, malpalan, kriminèl. W ap ba yo manje epi y ap mòde dwèt ou. Yon moun pa renmen m pou efò m, anyen ankò. Yo pa dakò moun ki sanble ak yo avanse. Kòman pou peyi a avanse? Nou pran demokrasi pou ranse ak moun, di moun tout bagay ak bouch nou. Anpil nan nou konn papa nou, manman nou te vòlè. Nou mete tout moun nan menm kategori. Depi 2010, fistre yo nan kò m, jamè ban m poz. Nou poko janm dakò, mwen s on chwa. Mwen s on chwa, nou melanje m nan twòp bagay ki pa sanble m. Olye nou vann mwen kòm moun ki goumen ak lavi, ki reyisi, nou pito vann mwen kòm moun ki nan bagay sal. Tout moun konn travay. Yo konn konbyen moun tou mwen bay travay. Men fistrasyon fè nou avèg. Mwen pa gen moun sou rezo a pou goumen pou mwen. Kwè m, moun pou pa wè a ap goumen pou mwen. Mèsi Ayisyen. E touswit gon medya ki reponn misye anba pòs la. Pa paske ou envesti nan moun pou ap ensilte moun tou non. Pa paske w ap ede moun pou ou ap mande yo fè sa w anvi non oh sa ka bon pou ou tou men mande bandi padon se yon solisyon tanporè e ki ap plis nan enterè w. L ap plis nan enterè w ke enterè pèp la. Yo pa janm kidnape w e menm si ta pran yon fanmi w, depi ou rele, ou p ap peye yon goud, y ap libere l. Bon, mwen panse si w eseye pale de moral, w ap konprann bwa kwochi pa janm dwat, koupe l solisyon an fè mande bandi padon an, repanse l atis la. Èske Izolan gen kal gen rezon pou l di sa la a? Ou mande pèp la pou yo ede w pandansetan ou menm w ap fè lòt aktivite, w ap pase pèp la nan betiz. N ap gade bandi sa ki te bezwen sove li menm avèk 2 lòt bandi parèy li, yo kenbe misye, lòt 2 yo pa gen chans kenbe l. Enben pèp la kenbe misye, y ap poze misye kesyon pou l ka bay lòt.